Vladimir, e jodi a la, antanke DG Inisyativ Veye Mat la, zanmi m, m wè ou fè yon gwo, gwo, gwo pa. A ki satisfaksyon? Kòman w ye, menn? Kòman aktivite e biznis la ap mache? E m wè gon gwo, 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 gwo pa k fèt. A ki faz nou kab di ou ye jounen jodi a? Madan Jetro. M mèt pase Madan Jetro, pa gen pwoblèm. Ok Vladimir, antanke youn nan inisyatè inisyativ sa menn, e jodi a la m ka di m wè yon faz pratikman final, pou m pa di 90 pousan oubyen 95 pousan. Kòman w santi w la jodi a? A ki santiman ou wè ou finalman rive nan nivo sa avèk aktivite VEMAT ou te gen pou mete nan kominote Tibiwonèz la? Bon, avan tou m ap salye ou, e Doberman Normil ki se m ta kab di PDG a e aktivite sa. E jodi a se avèk tout yon fyète e avèk yon santiman de jwa kote ke m ap gen pou m pale e prezante a m ta kab di piblik Tibiwonèz la pwojè sa e an lon e an laj pase m ta kab di nou gen lontan depi n ap karese yon tèl pwojè, n ap travay sou yon tèl pwojè e jodi a si n ap gade l la jan e prezantasyon an ye se si ke tout moun kapab wè a 95 pou m pa di 96 pousan nou prèske pare e pou n reponn a bezwen e konble atant tout moun ki te espere wè yon aktivite konsa anndan kominote a ki ta kapab ede yo e reponn a bezwen yo e sèvis yo kapab gen bezwen yo. Ok, vwala, Vladimir, donk, jan nou wè la, jan w te di an, donk, ou gen yon gran satisfaksyon, e donk, ou pratikman a 96 pousan, men, ki jan w wè kominote a reyaji a inisyativ la? Donk, èske w wè moun yo ap apresye inisyativ sa a? Bon, se si nou tout konnen kominote, moun ki ap viv nan kominote sa a, se yon ansanm de moun ki eklere, e se si se yon kominote ki bay anpil resous tou. Sa vle di ke jodi a, an fonksyon de evolisyon kominote a e jan devlopman ap fèt, se si ke li nòmal jodi a pou w kapab santi depi lè n nan nivo finalizasyon sa la, w ap jwenn anpil moun ap pase, anpil moun ap antre, ap gade espas la, e ap fè de kòmantè k ap di w jodi a yo santi kòmsi yo omwen gon bagay anndan kominote sa ki kapab ede yo, ki kapab fè aske nan jou k ap vini yo gon seri de sèvis yo kapab jwenn. Sa vle di pou mwen menm m santi efektivman atant ke m ta vle jwenn nan men popilasyon an, se si ke se yon atant m ta kab di ki prèske a 70, 80 pousan satisfezant pa rapò a atant mwen. Sa vle di pou mwen menm, m santi efektivman se yon kominote ki t ap tann yon jan daktivite konsa, se yon kominote ki te vle gen yon jan daktivite konsa ki te fèt pou ta kab ede yo e reponn a yon ansanm de bezwen. Ok, so an tèm denvestisman, lè m ap gade, m wè se yon gwo travay, yon gran espas, e ak ki ide ou fè yon tèl envestisman? Paske tout moun te ka di, bon, se ti biwon, ou pa bezwen yon gwo son inisyativ konsa, donk espas la li vrèman, vrèman gran, e an tèm denvestisman, poukisa ou chwazi, donk, pa fè menm jan ak tout lòt moun, paske lè w ap gad kominote a, chak moun fè yon ti boutik, men ou menm, ou fè yon gwo espas ki pratikman ka konpare a nenpòt biznis, keseswa o nivo de la kapital oubyen Okay. Donk, an tèm denvestisman, n ka di a kisa bidjè a koute pou yon tèl inisyativ? Bon, se yon trè bèl kesyon, e se si m panse repons lan se yon repons ki pèmèt ke m ap souri pou m bay li, paske jodi a mwen menm bò kote pa m, m santi pa rapò a evolisyon kominote a e pa rapò a kantite moun k ap viv nan kominote a, m te wè ke l nesesè si m ap ofri yon biznis a kominote a pou m bay yon biznis ki reponn pa rapò a kantite moun k ap viv nan kominote a. E se si, m panse ke an tèm de popilasyon, m santi ke jodi a efektivman li enpòtan si n ap ofri yon bagay a kominote sa a, yon sèvis ki pou reponn a bezwen moun yo, fòk nou bay yon sèvis ki reponn a kalite, ki reponn a espas tou. Paske lè w pale de espas sa, enfrastrikti la efektivman li reponn a nòm yo. E si w ap gade l la, se yon enfrastrikti ki reponn a tout nòm ki, m panse, ki te ka mande. Men jodi a, nou menm nou te wè l nesesè, sa n ap bay la, se yon sèvis ki ka reponn a non sèlman nòm, men ki ka reponn a kantite moun k ap viv anndan kominote sa. Pou m pale de kou bidjè, m panse ke la, jan w ap swiv li a, se yon envestisman ki trè koute, anpil kòb depanse, gade espas la, longè, e lajè li, e an tèm de ekleraj, e etajè, tou sa, se yon biznis ki reponn a tout nòm, menm jan yon moun te ka sot isi, ou antre Okay, ou antre nan yon mini mache, efektivman ou kapab konpare l avèk sa w gen la Tibiwon. Menm jan yon moun te ka sot isi tou, l al Pòtoprens, li antre nan yon mini mache, ou kapab konpare sa w gen la Tibiwon ak sa ki ni Okay, ni Pòtoprens. Paske nou menm, nan kad sa a, nou t ap travay de fason aske pou sa n ap ofri a, se yon espas ki reponn a ni yon biznis ki Okay, ni yon biznis ki Pòtoprens. Paske nou pa vle, lefètke se Tibiwon pou n bay yon bagay ki restren, yon bagay pou n di, nou Tibiwon, nou bay yon bagay ki piti. Non, nou vann yon bagay, nou bay yon bagay ki reponn efektivman a popilasyon an e efektivman a moun ki nan dyaspora lè yo vin la pou yo kapab vann sa n gen la kòm fyète. Paske mwen menm efektivman, m ap pale avèk ou la, sa n gen la, se, m ta ka konsidere l kòm fyète komin nan. Paske lè yon moun vin la, l antre la, li achte yon bagay, li wè espas nou, efektivman, l ap di, li te vin Tibiwon, li te bezwen yon pwodui pou makèt, li antre la, l achte l, men m panse l ap gen posiblite pou l vann Tibiwon tou pa rapò a sa n genyen an tèm de aktivite, non sèlman sa n ap vann, men enfrastrikti la tou, se youn nan rezon k ap pèmèt moun nan di, efektivman, l te vin la jwenn yon bagay de kalite. Vwala, pandan w di pwodui, an palan de pwodui, ann tou di moun yo, pa egzanp, paske nou wè anpil, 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 anpil etajè, anpil, anpil etajè. Donk, an tèm de pwodui ou di mwen sèvis, ki sèvis on moun, pa egzanp, ki nan kominote a, ka atann y ap jwenn isi a nan Vanamat, anndan Kè Tibiwon? Bon, an tèm de sèvis, m panse, pou sèvis, nou gen tout kalite sèvis nou gen pou n bay. Premyèman, youn nan bagay moun yo soufri pou li anpil, jan m ap di w la, se deplasman pou al achte swa yon lèt pou bebe, deplasman pou al achte daypè, deplasman pou al achte yon krèm, yon savon. Sa vle di tout sa yo se deplasman moun yo fè pou y al achte l. Poutan, moun nan te kapab rive la, li pran sèvis sa, epi li peye w l ale. Lè sa, li pa pral peye kòb pou l pran yon machin al Okay pou l achte l. E dezyèmman tou, li pa pral riske vi l, paske lè yon moun pran yon machin la pou al Okay, ou wè distans de Tibiwon a Okay la, ou wè se pa yon distans de konbyen kilomèt, se pa yon distans de 4, 5 kilomèt. Sa vle di se yon bèl distans. E dèfwa tou, gen risk, gen moun ki pran moto, machin, sa ka rive nan machin nan, pandan moun nan prale, ka gen aksidan, tout ka sa yo dwe prezante. Men, lefètke n ap gen tout sèvis sa yo ki gen rapò a pwodui alimantè, pwodui kosmetik, e istansil de kwizin yo, n ap gen tout sa yo tou. Nou gen materyo de konstriksyon si moun nan bezwen fè, si l bezwen siman, n ap gen tout sèvis sa yo. E m panse sa, se youn nan rezon k ap ka pèmèt ke moun nan li menm, kou l ta pral peye pou al Okay la, l ap di bon, lefètke lakay genyen l, m panse l ap santi l ta pi fasil pou l pran l la olye de peye al Okay, peye yon machin, fò l manje, fò l bwè, e dezyèmman, fò l peye yon transpò ankò pou pèmèt ke sa l achte yo vin la. M panse ke an tèm de sèvis, se sèvis sa yo, epi n ap gen yon transfè tou k ap pèmèt ke aske moun yo ka vin pran ti lajan yo, pa Cash App, Zelle, tout mwayen sa yo, se sèvis ke n ap mete ki kapab disponib nan VMAT, nan Vanamat. Vwala, donk, an tèm de dènyè kesyon, donk, ki, m ta pral di, m ta di, ki mesaj ou gen pou kominote a, epi ki dènye mesaj w ap di moun yo, donk, kòm nou wè ou pratikman la a 90 pousan, si m byen konprann la, donk, ki anpil moun ki t ap tann depi byen, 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 byen dè tan, donk, ki dènye mesaj ou gen pou di moun yo, e kilè grand ouvèti biznis lan ap fèt anndan kominote a? Bon, avan ke m pale de grand ouvèti la, men sa m te vle raple moun yo, jodi a, pa wè Vanamat kòm antrepriz Vladimir e Normil Romelis. E se yon antrepriz e pou kominote a, tout pitit kominote a ka vin envesti la. Paske nou kreye sa, se yon mwayen pou n pèmèt ke aske jèn yo konprann ke gen posiblite pou nou envesti ansanm. Sa vle di, lè w gade espas la, etajè, se kòmsi tout sa w wè gen la, kèlkeswa jèn nan ki gen pwodui ke l ap prepare, li ka vin ekspoze l sou etajè l la. L ap fè kòb pa l, epi nou menm tou, n ap kapab fè yon, m ta kab di, tire yon pwofi tou apati de sa. Sa vle di, nou pa gen yon biznis de fason aske pou n di se nou k ap vann senpman, men se yon biznis ki ouvè a tout moun, yon moun k ap fè manba, li ka vin al fè manba, li vin mete sou etajè, l vann li, epi l ap fè kòb li, epi nou menm, nou gen dwa wè yon pousantaj. Yon moun k ap vann pistach griye, yon moun k ap vann tout lòt ti aktivite sa yo, m panse la a, se posiblite pou yo vini, pou yo vin vann sa yo genyen. Dezyèm, pou grann ouvèti a, m panse ke jan w ap gade l la la, espas la sanse prèske prè, e m panse desanm si Dye ve, se t ap meyè mwayen ta kapab pèmèt ke moun yo vin viv sa, vin kòmanse achte, vin kòmanse vin pran sa yo gen bezwen. M panse desanm si Dye ve, se ap posiblite pou n fè grann ouvèti, pou n envite tout moun nan kominote a, moun ki nan dyaspora a, kèlkeswa kote yo ye, pou w kapab vini, vin asiste a ouvèti sa a e pèmèt aske pwojè sa a, ki se yon pwojè kominotè, reyalize e pou l reyalize se sou sipò chak grenn moun k ap viv nan kominote a.